lè pou m ka blan, se pa lè pou m ka blan. Se lè pou m lakay m ap manje pwason. Lè pou m ba bèt mwen m ap koule bwason. Se lè pou m nan mitan. Bonsoir à vous tous et à vous toutes. Nou kontan pou n tounen ankò pou n pataje bèl mizik videyo ke Wendy fèk soti lan ki rele Kay Blan, ebyen ki gen VIC avèk Vanessa Désir, mesye dam, e waw. M poko menm kòmanse mizik lan sèlman m ka di waw. Ebyen se reyalite sa, donk m panse ke nou pral pale de mizik lan, nou pral pale de videyo an, nou pral pale de kilti an an jeneral nan mizik sa e fason ke Wendy entèprete li. Lè m ap gade videyo an, nou ap gade yon Wendy ki gen yon nostalji de lakay li. Li anvi rantre, li vle vin viv nan peyi l, kote l ye an li pa alèz, li pa santi l konfòtab, men malerezman sitiyasyon peyi l fè l pa ka rantre. Ann gade videyo an, ann gade Vanessa Désir, peyizaj li moutre nan videyo an. M panse ke youn nan bagay ki osi enpòtan se fason ke misye vann Ayiti nan videyo sa. Ou pa wè kote kawotchou ap brile, ou pa wè kòmsi kote moun ap rache moun, men ou wè peyizaj lan, ou wè kote bèl plaj, ou wè kote bèl sit touristik, tankou Labadi, ou wè kòmsi de kote vrèman ekstraòdinè. Ok, donk sa n ka di de mizik lan an jeneral? Mesye dam, Wendy rete Wendy, e an tèm de panse, an tèm de lirik, an tèm de koregrafi, se yon ekstrèmeman bèl videyo n ap gade la, e moun kenbe men ansanm, yo anvi al lakay yo. Donk, yes, l ap viv an Frans, men ou wè, yo fon solidarite, yo vle chanjman. Donk, sa se yon bagay ekstraòdinè. Pèp la anvi viv, moun ki andeyò de peyi a anvi vin lakay yo. Men malerezman, politisyen nan peyi nou pa ban nou chans sa a, nou anvi viv tou. Donk gade bèl pwason la k ap griye, donk se ekstrèmeman enpòtan. Gade yon bote lakay, gade yon lanmè men k ap gaspiye, oh. Gade peyizaj lan. Donk, lè w ap gade plaj tankou l'île de la Tortue, e tout sit touristik sa yo k ap gate. Donk, gade, gade, gade plaj, gade. Donk, anfen. Pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se pa lè pou n ka blan. Pou n kòmanse avèk chèf de fil lan, e chinwa yo gen bagay nan men yo pou al fè djòlè, e Wendy toujou vini avèk dè choz nouvèl, e dè choz ki trase reyalite peyi an, dè choz ki toujou trase istwa pa li, pèsonèlman. Gade nan mizik sa, Wendy adrese l a nou menm kòm jèn k ap viv aleksteryè de peyi an, a nou menm dè jèn ki anvi rantre vin pran vakans. Se vre m konnen gen anpil nan nou pa renmen n renmen Sendomenge sa pou se la pou n al pase vakans. Men malerezman, se nan sitiyasyon sa ke nou ye, nou pa gen lechwa, yo pa ban n posiblite pou n al pase vakans lakay. M ta swete al nan vakans nan peyi m. M ta swete al andeyò, al pran bon van, manje mango fransik tankou BIC di l. Se nou k pwodui sa a nan Karayib la. Men malerezman n pa kapab. An pèfòmans, m panse ke se yon ekselant videyo. W ap gade koregrafi, w ap gade imaj ki prezante yo. Ce sont de très belles images. Trè, trè, trè bèl imaj. Imaj yo klè, yo clean. Donk, m panse ke Will Dre fè yon ekselan travay. E fason ke l moutre Ayiti sou yon lòt fasèt nan videyo sa, m panse ke se kanbyenmenm a felisite, se a ankouraje. Gen nèg ki ka pa renmen Wendy pou sa l ye kòm rapè. Ou ka chwazi pa renmen Wendy, men ou pa ka rayi ide ke l genyen yo. Ide ke misye genyen yo se de grann zide, ok, de zide fòt, e moun ki konprann rap, ok. Wendy se yon, bon, m ka di tout moun konnen Wendy se yon polivalan. Donk, Wendy fè tout sa l kapab nan rap. Donk, e pa pou san rezon li rele tèt li King Rap. Ok? Donk, anfen, m panse se yon trè, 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 trè bèl videyo. N ap raple w si w apèn rive sou chanèl lan, pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout. Lè sa ou p ap janm rate okenn notifikasyon. Yo, ann akonpanye peyizan yo pou nou pwoteje richès yo. Wendy se yon mesaje, e se pa nenpòt tip de mesaje. E fason ke Wendy fè pase mesaj li yo, fason ke l pase mesaj pa li an. W ap gade nan videyo a, ou ka wè misye gon nostalji k ap touye li. E gen de moun k ap travay nan kwizin, gen de moun k ap fè mekanik. E mesye yo ap soufri, yo anvi al pran ti vakans nan peyi yo. E anvi al manje yon ti lanbi, yon ti pwason, ou konprann? Men malerezman, e yo pa kapab. E m santi ke Wendy li menm tou se sa, gade, gade nèj, e plonje l la. Donk, m panse ke se nostalji sa k ap kale Wendy, li anvi rantre lakay li. Performance wise, m panse ke Wendy rete Wendy, King lan rete King lan, e Chinwa yo gen bagay nan men yo pou yo al fè djòlè, paske Wendy vrèman delivre fason ke l te anonse li, 3 zè, 3 minit, 3 segond, 3 me. Ann plonje sou Vanessa Désir. Vanessa Désir, rien. Ah ouais, mwen m pa konn doulè pèsonn, sa m pral di an la, de ke ou ka mal pran li, men mwen menm m santi ke Vanessa gon ekstansyon ke l ap pran e ke l deja pran, ki kòmanse, an fèt, gen yon bagay ke m wè nan Vanessa, e ke m te wè lè Rutshelle te fèk ap derape. Lè w ap gade koregrafi an la, e Vanessa Désir, an fèt, fè sa l ta dwe fè. E koute sa vwa, donk se trè, trè. Trè joli, se trè sansyèl. Donk, bravo Vanessa Désir. Pawòl yo nan mizik sa fò anpil. Les paroles sont très fortes. M panse ke la, pèp ayisyen, nou gen bagay pou n fè, nou gen pou n pran desten nou an men, e nou menm k ap soufri, ki diplome, ki ta anvi al pran ti vakans an Ayiti, men malerezman, ki ta al manje lanbi, ki ta manje homa, ki ta kab manje bon pwason sale, malerezman, nou pa kab ale. Se nostalji sa k ap swiv anpil nan nou ki andeyò peyi. Plaj, gade yon bèl sit touristik. Gade Tizon Dife nan jaden li. Antouka, pou n plonje sou Tizon Dife, donk, m panse ke BIC ankò, un lyriciste, se yon powèt, se yon atis, bon, m pa konnen, se yon designer, se yon moun a plizyè chapo, donk m pa ka chwazi mete yon chapo dirèkteman nan li, men lè w ap tande BIC k ap chante, on dirait que sa ba w plezi pou w retounen lekòl, si w pa t al lekòl, wè, si w te lekòl deja, sa anvi mande w pou w retounen lekòl pou w al aprann, paske les jeux de mots, les paroles, waw, mwen m santi ke sa k rele kalanbou an, BIC est l'un des maîtres de ces choses-là. Pi bon legim, pi bon diri, pi bon lalo, pi gwo lakou, pi gwo tanbou pou n ka ta wè w. Epi. E videyo an tris, videyo an tris, e videyo an fè w santi ke, ou menm ki andeyò peyi an, ki anvi al pase yon ti vakans, ki anvi al pran yon lòt lè, ki anvi al a la kanpay pou al pran yon ti plezi, pou al wè fanmi w, malerezman, ensekirite fè w pa ka ale. Ò, ensekirite pwograme fè w pa ka ale. Donk, m panse ke videyo sa ap touche w kanmenm. Listwa, les paroles, les mots qui se sont dits. Donk, m panse ke y ap touche w kanmenm. Lè w ap gade bèl plaj sa yo, lè w ap gade bèl sit touristik sa yo, e ke ou menm ou ta renmen al vizite avèk zanmi w ki pa ayisyen. Malerezman, se yon wont lè w andeyò peyi an, e pou w ap pale de Ayiti, paske ou pa wè kisa ou ka di, paske les images sont vraiment tristes, sa y ap montre nou nan televizyon yo. M ta byen renmen al vizite fanmi mwen, m ta byen renmen al pran ti vakans. Se nèg Latòti m ye, m ta byen renmen al Lapwent Wès, al sou plaj, al benyen, malerezman n pa kapab. Mèsi Ayiti, mèsi peyi. Mèsi dirijan. Bravo Wendy, BIC et Vanessa Désir. Bye tout le monde. Mwen manje gèp sou fèy twonpèt, tizon dife a pi cho. Le pauvre est celui qui ignore sa richesse. Bilolo Kongo.